Ok. Mwen di bonjou maten an. Bonjou. M beni Senyè a pou opòtinite ke l ban mwen, amen, ke m kapab, kòman di a, pataje pawòl li. Amen. M di l mèsi pou sa. Maten an, sa m vle pataje, se sitou Espwa. Yeah. Pou sur le désespoir. Amen. Pou n ap bese bra nou dèfwa, nou bese bra nou anpil nan pa mal de sitiyasyon. Kòmsi maten an, Senyè a, sa m konprann, daprè Ezayi 61, ke li voye yon, kòman di a, li lanse, gon apèl ki lanse atravè yon moun maten an. Ok? Maten an, ok, li ka itilize bouch mwen pou m di sa ki nan Ezayi 61 an, li ka itilize bouch pa w, bouch yon lòt, èske w konprann? Pou l di, L'Esprit du Seigneur est sur moi. Kisa l pral anonse? Li pral anonse ke, ok, lapè, lajwa, ou konprann? Tout sa ke le Senyè te vin mouri, si nou tande sa nan, li di konsa ke, L'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi, est sur moi pour faire quoi, hein? Car l'Éternel m'a oint, amen, pour porter de bonnes nouvelles, de bonnes nouvelles, hein, aux malheureux. Aux malheureux. Si Senyè a di sa, se paske li vle pou nou rete dans la paix, dans la joie, de bonnes nouvelles aux malheureux. Ok, ki bòn nouvèl sa yo? Li di, il m'a envoyé pour guérir, amen, ceux qui ont, comment dire, le cœur brisé. Cela signifie que le Seigneur ne veut pas, li pa vle ke pou nou rete dans la tristesse, èske w konprann? Pou nou rete dans l'amertume, pou nou rete dans le deuil tout tan. Se poutèt sa k fè li di, wè, li voye, kòmsi, pawòl li, kòman di, aux malheureux. Li voye pawòl li a moun ki dans le deuil, pli devan n ap wè, kòman di, pour proclamer aux captifs, ok, la liberté. Paske anpil moun ki kaptif, se pa lè w anndan yon prizon fizik, èske w konprann? Fizikman w nan prizon, ou kaptif, non? Ou gen dwa ap mache la, ou legliz, w ap fè yon pakèt aktivite, ou kaptif. Gon seri de bagay ki kenbe w kaptif, ou konprann? Ki kenbe espri w kaptif, ou konprann? K ap domine w, e kòmsi w nan prizon moral. Ou nan prizon moral, sepandan, Senyè a genyen, kòman di, pawòl pou nou, pou geri nou, li di, et aux prisonniers, la liberté, la délivrance. La délivrance. Senyè a pa vle pou nou rete nan kacho. Senyè a pa vle pou nou rete anprizone. Èske w konprann? Li vle pou nou mache kòm des enfants, kòmsi k ap viv avèk espwa. Ok? K ap viv avèk espwa. Gen yon kote m t ap li nan Pwovèb 8, 24, li di w ke Senyè a, li fè, kòm di, vèsè a di, je fus enfanté là où il n'y avait point d'abîme. Ou konprann? Sa m tire sa, pa gen yon espwa ke li di nan, pa gen anyen ditou, li fè anfante. Sa m konprann pa la, pran vèsè sa an Pwovèb 8, 24, se kòmsi Jezi te sòti nan vant Mari, pa t gen yon dlo, pa t gen anyen ki te antre nan vant Mari. Èske w konprann? La li di li fè anfante, li bay lavi a kote k pa gen anyen ditou, ou konprann? Sa Senyè a vle nou kwè konsa lòske pa gen anyen ditou, ou konprann? Pou nou kwè ke Senyè a gon dènye, ou konprann? Lè tout moun refize nou, tout moun di non, men Senyè a li menm, tout tan l poko di w non ladan l, fòk gon espwa la. Amen? Li di ankò, li di pou pibliye une année de grâce. Ok? Une année, pou pibliye une année de grâce de l'Éternel. Alò, 2015 la ap rantre la, nou kapab di, ou konprann, tout sa ènmi an te vòlè pou nou, nan lespri nou, lapè nou, lajwa nou. Men ane sa, li di se yon ane de gras, amen. Li di un jour de vengeance, amen. Un jour de vengeance de notre Dieu. Gen yon kote ankò, li di konsa, pou konsole tous les affligés. Amen, pou konsole. Senyè a pa vle ke pou nou rete vrèman, tout tan, tout tan nou gon amertume, nou gon dlo nan zye. Epi pli devan li di ankò, pou akòde, ok, aux affligés, kisa? De Sion, pour accorder aux affligés de Sion, pour leur donner, hein, un diadème. Un diadème au lieu de la cendre. Senyè a pa vle ke pou nou rete nan sann nan tout tan. Menm lè nou gen sak n ap jene, Senyè a pa vle tout tan, tout tan se pou nou rete sou sak la vlope dans la cendre. Non, li di se gon jou, èske w konprann, pou nou sòti ladan l, pou nou gon lwil de jwa, èske w konprann, au lieu du deuil. Dèy la pa ka tout tan sou nou. Se pa pwovizyon sa ke l fè, pou dèy la tout tan sou nou. Non, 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 non. Lènmi an, dèfwa, li vle vòlè sa nou genyen. Lènmi n'a rien du tout. Ok? Tout bagay se pou nou. Gon kote li di nan Daniel 7, 27, li di konsa, les biens de la terre sont au peuple saint de Dieu. Les biens de la terre sont à nous. Amen. Pas à l'ennemi. L'ennemi n'a rien. L'ennemi n'a rien. À la croix, Jésus dit, tout est accompli. C'est-à-dire, tout est accompli pour nous. Ok, pour ceux, c'est-à-dire qui connaissent Dieu, pour ceux k ap chèche Bondye, ou konprann? K ap priye le Seigneur, se pou nou. Tout sa, se pou nou. Seigneur vle pou nou rete dans la paix, dans la joie. Amen. Amen. Dans la paix, li vle pou nou rete. Epi lènmi li menm sòti, l ap pran, l ap vòlè bagay nou. Epi nou rete dèfwa, nou kwaze lè bra, epi nou wè lènmi se li k ap mache. Non, se pa vre. Li ba nou pouvwa, daprè Lik 10, 19, li di ki pouvwa li ba nou? Li di pou nou mache sou sèpan, pou nou mache sou skòpyon, pou nou mache sou tout pwisans, èske ou konprann, de l'ennemi, et rien ne pourra, pa gen anyen ki pou nwi nou. E pa moman nou wè gen anpil bagay ki nwi nou dans la vie, dans notre vie chrétienne. Hein? Eksperyans, hein? Enfin, gen anpil bagay ki nwi nou. Men Senyè a li menm, se pa plan sa. Bon, menm yon kote, li di nan Ezayi 54, je crois, au verset 15, kòmsi li di si y ap fòme kòmsi des projets malonèt, li di sa pa vin de li menm. Èske ou konprann? Li ba nou pouvwa pou nou brize tout lang k ap eleve kont nou. Èske ou konprann? Tout flèch fòje, yo pa gen pouvwa sou nou. Men dèfwa nou pè. Ou konprann? Nou pè. Non, nou pa gen anyen pou nou pè. Paske nou kouvri, comme il est dit dans le psaume 91, ok, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, hein, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Yes, nou gen yon moun k ap veye, moun k ap veye nou an, li pa dòmi, li pa janm dòmi, hein, li di, li pa dòmi, li pa kabicha. Moun sa k ap veye nou, fò nou gen konfyans sa. Nou pa kouri legliz pou ryen, just pou kouri, ou konprann? Chant d'espérance lan men nou, e Bib la lan men nou, n ap kouri. Non, fò nou kouri avèk yon espwa. Menm gen yon moun, m te ale nan yon priyè, morning prayer, e moun nan di, li kenbe ofrann li, li di, menm ofrann mwen ke m ap bay, èske ou konprann sa m di w la? Menm ofrann nan ke m ap bay, fò m pale avèk ofrann lan. Èske ou konprann? Fò m pale avèk ofrann lan ke m ap bay Senyè a. Paske Labib fè nou konnen ke le salut, li a yon pakè, èske ou konprann? Yon pakè, kòman di sa? Se tout yon pakè sali a gen ladan l. Gen tout bagay ladan l. Nou konprann tout bagay ladan l. Se pou nou li ye. Ebyen, jodi a, kòm se sa m te vle pataje, pou nou mache kòm des enfants, kòman di sa? Avèk espwa. Avèk espwa, pou nou pa mache avèk, ou konprann, dezespwa. Menm lè nou pa kote a, dèfwa, nou wè dezespwa, men nou pa pale de dezespwa. Paske Senyè la, li odesi de sitiyasyon ke w genyen an. Menm lè nou wè dezespwa, èske w konprann mwen? Li fin toutan Senyè a pa di se tèmine. Nou menm bouch nou pa ka dwa di se tèmine. Pa kite nou entimide, panike, èske w konprann? Pa sa moun ap di, lòm. Gon kote ankò, m kwè nan Pwovèb, m pa sonje vèsè a, li di konsa, tande, pe enpòt pwojè lènmi a sa l genyen an, men se pwojè pa Senyè a k ap reyisi. Ou konprann? Tout pwojè ke lènmi, ke sa k fè sou nou. Èske w konprann? Se pwojè. Mete sa nan tèt nou pou nou kapab ap viv avèk espwa. N ap tann Jezi, hein, avèk espwa. Nou p ap tann Jezi san espwa. Èske w konprann? Li di l ka fè tout bagay. Li ka geri, li ka delivre, li ka restore. M sonje gen, li te nan yon mesaj nan Jan 11. Epi, pastè a di, tout sitiyasyon pouri, Senyè a ka restore yo. Amen. Lè nou tande mesaj konsa, sa fè nou, hein, ap viv avèk espwa. Li di tout sitiyasyon pouri, e se chak jou n ap wè de sitiyasyon pouri devan nou. Laza, aprè 4 jou, hein, aprè 4 jou, sa se fini, se, ou konprann? Men sepandan, Senyè a te leve Laza. E la ale, li di konsa ke li kite nou pou nou fè ankò de pli grann choz. Ok? Pou nou fè de pli, kòman nou pral fè de pli grann choz? Se avèk lafwa. E vrè, devan sitiyasyon ke nou genyen, ou konprann sa m di w la, nan sitiyasyon tou, lòt nan sitiyasyon tou, men nou konnen gen espwa nan sitiyasyon sa, paske Senyè a fè pwomès, èske w konprann sa? Li di l avè w, ou konprann? Tous les jours jusqu'à la consommation. M konnen nan sitiyasyon m ye a, m pa pou kont mwen, Senyè a avè m, sèlman m ap mache avèk espwa. Lòske yo di m sa se wouj li ye, m wè se blan li ye, se pou m di se blan li ye. Daprè lapawòl, pou m di se blan, m kanpe sou li. Paske chak jou nou pral parèt, lènmi ap vin fè nou konnen ke non, sa se wouj li ye, sa se tèl koulè. E Senyè a te fin pale avè w. Nou tout bezwen yon mo nan men Bondye. Lòske nou konnen mo a, lapawòl la, èske w konprann? Ya, panik la ap vini, se vre. Men gon moman pou nou di, ah, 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 e m p ap kite mwen, kòman di a, afole. Fò m viv avèk espwa. N ap viv avèk espwa. N ap mache. Lane 2015, pou n rantre, se lane pou n pran, reprann tou sa lènmi an vòlè pou nou. Lènmi n'a rien, pou n mache, pou n, kòmsi, pou nou di, tout sa k te pèdi, ou konprann? Tout sa k te pèdi. Pa moman nou pa konn wè ke lapè nou santi, lè lapè a pèdi, se lènmi an k vòlè l. La Bible dit que la paix que Dieu donne n'est pas comme le monde donne. E pa Bondye pa bay on pè efemè, ou konprann? On pè tanporè. Non, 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 non. Senyè a vle bay lapè, se pou sa ke li bay lavi l sou kwa a. Amen. Pou l ba nou lapè, pou l ba nou lajwa. Ya, sonje ke sa nou sot li la talè nan Ezayi 61 an, li di konsa, pou moun, kòman di, pou nou pa rete nan dèy la toutan, pou nou pa rete nan sann lan toutan. Le plan de Dieu pou nou, se yon plan de jwa. Amen. Plan de paix, plan d'amour. Amen. E nan Jeremi 29, 11, li di, men pwojè ke l gen pou nou. Pwojè de paix, non de malheur. Amen. Lèske nou wè malè a, fò n kouri dèyè l. Èske w konprann? Pou n kouri dèyè l e pou n pran sa Senyè a gen pou nou. Amen. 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 Amen.